Epi m anvi wè w, se li m anvi wè w, se li m anvi wè w. Pale, fè lanmou, se li m anvi wè w, se li m anvi wè w, se li m anvi wè w. Pale, fè lanmou. Cheri mwen tèlman vi wè w, santi m pa ka tann ankò. Chak segonn mwen vle viv prè w, ou fè m ap viv ak remò. Bebe vin ban m goute syè w, avè mwen pran lanmou dò. Mwen swaf ou mwen anvi bwè w, pa fè m fè plis metafò. Se avè mwen abite, bò kote w vle abite. Souri ou sèlman ase, se sa k fè kè m chavire. Rega ou sèlman ase, se sa ki fè m boulvèse. Mwen anvi wè w doudou, se avè w vle fè lanmou. Menm si wè m met ajenou, pa vin pran m pou yon joujou. Cheri santi ou manke m, tanpri baby vin pi pre m. Di m poukisa ou lage m, lòt moun k ap itilize m. Tanpri baby vin pi pre m, pwomèt ou mwen p ap kite w. Amolita m anvi wè w, ou se tablo mwen se krè w. Ou gen yon gou siwo myèl, nan zye m se ou ki pi bèl. Manmi pou mwen w s on mèvèy, san ou choupi m san somèy. Top Joe gen se sploze. Poukwa bebe prefè m toutan? M kwè se Raquel ap pito Katie. Ki nan zen pou nèg, ki nan zen pou nèg. Kisa w di? Nou pa vle fè menm jan avè m. M pa kwè Katie ka nan zen pou nèg. Katie s on sèl nèg ki ka nan fè ki ka nan fè zen pou li se mwen li. Katie ann ale cheri. Bon s on mawozo w ye je w pete. M kwè lòtrejou ou te lakay ansanm avèk Katie kounya la ou gen nan pwoblèm ak Katie la pa vre? Ebyen bon si l pran nèg mwen nòmal pou mwen. Katie ann ale cheri. E sa ke m pa lo wi m pa lo pou jan de zanmi sa yo a m pa lo m pa lo. M ap jere w pa bezwen Nou p ap fè menm jan avè m. E sa k pou rive nou. E sa k pou rive nou p ap fè menm jan avè m. Fi ou wè ti penbèch la ap pale la ansanm avè w. Si m konnen m pito bat li wi. Bon pou nou te konn ap viv. Non ou konnen m pa t konnen, m pa t konn kiyès ki te mari l la. E avan la l ap di m kiyès ki. M sot tande yon moun k ap di m konsa, s on ti gason nwa, gwo cheve ki mari l. E pito yon mawozo nèg sa ye wi. Avan yè pou wè jan m pran lajan nan men l. Madanm marye sa yon son. Nèg sa yon gwo sorèz li te vin jwenn mwen lakay M di l konsa, bon m di w, m di l konsa m renmen l pou mennaj mwen. Oh m gen madanm, m gen madanm. Epoutan m pran tout kòb nan pòch li. Epi men madanm nan madanm sa e van l pral manje. Li dèyè mennaj mwen. Epoutan l ap kite nèg la pou mwen wi cheri. Mawozo a. Menm si mwen te kanpe. Si m konnen m te kite w kraze l. E Dadi menm, m pral pale ansanm a Dadi pou l pa pou l ka di m kòman l fè jwenn fanm sa ansanm avè l la. Fò w pale avè l. Pase lè m ap pale avè l, li di m se sèl mwen l genyen. Konnen, plen mawozo nan lari a, si w wè ti fanm nan, ti penbèch la ap ba w pwoblèm pou Dadi, kite l al fè menm chwa avè m. Non men sa w di m nan m pa renmen l. M pa renmen jan de vi sa yo. Men yo t ap ba w kòb tou. Non, E gwo kòb, 1000 dola, 2000 dola ou menm, m ap byen mennen mennaj mwen ap byen mennen bèl tenis Nike, si w wè. Men non, mawozo a, si se pou sa m te ka mawozo a, mawozo a ap ban m kòb, ou wè m pa pran mawozo a. S on moun mwen menm dèyè, mwen m pa dèyè kòb, se dèyè lanmou m ye, m pa dèyè kòb. Wi, w ap gon moun wi, w ap gon moun espesyal k ap ba w tout sa w, kòm ti plezi ou, tout bagay ou nèt k ap viv avè w. Men si w jwenn mawozo nan lari a k ap jere w lajan, se pran lajan. Tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te revoir une prochaine fois. Tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te revivre à tes côtés. Et tu me manques, tu me manques, tu me manques, baby. J'aimerais te revoir une prochaine fois. Ou gentan lè w nan telefòn. Wè, sa w ap di m la, epi sa k sot rive m la, ban m yon sèl gwo tèt fè mal, genlè m p ap ka rete la ankò. Pou wè jan m pran tan m, m pran san m pou m konstwi yon relasyon konsa, pou ti dam nan, madanm marye a m tande a, pou l soti pou l kraze relasyon an konsa nan men m, pou l di se mennaj li. Genlè pito m kite w la, m p ap ka kanpe non. Ebyen se yon kay w ap konstwi a? Oh, lanmou plis k on kay cheri. Oh. Ebyen pito m kite w kanpe la, m ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m tande. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m p ap ka fè wout ansanm avè w ankò. Ebyen ok. Dakò. Pa gen pwoblèm. M pran kanpe. Mesye, pou de bèl fanm ap goumen pou yon gason k rele Dadi. Kiyès ki Dadi sa? M ta renmen konn ti mawozo sa. Jan m bezwen lajan. Genlè nèg sa gen lajan pou y ap goumen pou yon sèl gason? Ee, fò m ta konn mawozo sa. Jan m kanpe dan ban m la, dèyè lajan m ye, mari m bezwen abiye l, bezwen met frechè sou li a. Ee, fò m konnen l kanmenm. Bon, tande sa, ban m fè bout anba paske anlè m ta fè, ban m retounen pou m ka al gade si m wè Dadi. Dadi sa ap plede pale m de li a, s on mawozo nan lari a ki plen fanm, fanm ap goumen pou yon sèl gason, ban m al chache kote Dadi ye. Bon m ale. ka tann ankò. Chak segonn mwen vle viv prè w, ou fè m ap viv ak remò. Bebe vin ban m goute syè w, avè mwen pran lanmou dò. Mwen swaf ou mwen anvi bwè w, pa fè m fè plis metafò. Se avè mwen abite, bò kote m vle abite. Souri ou sèlman ase, se sa k fè kè m chavire. Rega ou sèlman ase, se sa ki fè m boulvèse. Mwen anvi wè w doudou, se avè m vle fè lanmou. Kati di m non sa k pase? Kisa w te gen anndan l yo la? M konnen ti dam e ti dam nan te chita la, m vin jwenn m wè ti dam nan ap bay blag anndan an, m vini m salye ti dam nan, men kounya la m wè se avè l w ap fè dyèl deyò a, di m non sa k pase? Se yon manti li fè sou mwen, sa l di a m pa fè l, se pou sa m jis fache avè l. Ah, lè m wè Kati m pale w ak kesyon bagay zanmi an, èske w pa janm kanpe fè bri nan lari, m pa renmen bagay sa kanpe ap joure nan lari a li pa bèl. Ou pale m de bagay zanmi an, kounye a w kòmanse menm jan a papa m tou? Byen ok. Mwen m pa nan diskisyon ou konnen mwen kòman bagay yo ye. Men kisa si w gon bagay ou pral fè pou mwen pito al fè bagay la pou mwen pito pou m distrè m pase mwen m pa ka nan pale anpil. Dakò m anndan chanm mwen. Se sa l anvi fè, ebyen ok. M pa gen pwoblèm avè l non. M gon plan pou li e m ap rive sou li kanmenm. Li pa bezwen kite l. Kounya la menm li vin fè manje. Se pou menm kalme l, pou l pa vide nan manje. Bon m wè sa m ka fè pou li. Sa k gen frè? Sa k ap fèt freo? Monchè, m te byen bezwen w nan baz la la freo. Monchè nou gen lontan nou pa kwaze la. Bèl lontan nou pa wè la wi papa, bèl lontan. Sa k gen menm? Ay, kontwòl lari a menn, kontwòl lari a tèlman bon pou mwen la nan moman la. E ou menm papa, sa w ap regle la freo? Monchè, m pa kache di w sa klè, Bondye fon bagay pou mwen la frèm, ou konnen nèg pa nan travay isit. Monchè m te vin kwaze yon ti dam menn, monchè mwen avè manzè nou te vin rankontre, jan nou bay, n ap bay ti blag nou te vin renmen. Kounye a la m vin esplike fanm nan m pa nan travay, m pa nan byen men fanm nan tèlman demontre m li renmen m. Fanm nan di m konsa l ap al brase lari a. Mesye yo, si jwenn moun pa w la w t ap chèche a menn, yo sou wè, e poutan menn m gen de nouvo fanm m fenk gen la menn. Yo de bèl fanm, yo m pa ka kache di w, m renmen toule de fanm yo men ou konnen nèg mèt plen fanm, sa se youn pou rete men m pa santi m ka kite youn pou youn men medam yo bèl papa. Sa w di m la? Oh bèl bagay frè pam. W ap byen pase, w ap byen pase nan vil la? Nan moman la m tèlman renmen jan m ye a frè m, menm mwen m renmen tèt mwen papa, tèlman m ap byen jere lari a frè, lè w tande w gen nouvo mennaj frè, lè w pral kouche lè lanwit ou gen kote pou fè lè dòmi w frè ak ti medam yo men boul lò wi papa. E gen youn lòt jou la, m te kwaze lòt jou la frè. Bèl ti bèy tonbe anba yon ti pyebwa menn kote m t ap jwe menn. Lari a bèl kounye a papa. Yo jere moun pa w la k nan men w lan frè. Ah! Fanm sa, ou wè fanm sa, si yon nèg pran fanm sa nan men m gade m tou tchwe l. Paske, wè, atis, m pa kache di w, ou wè jan m ye? Fanm nan, tout bagay mwen nèt m pa kache di w sa klè, se fanm nan k jere m. Ou wè talè a la, M pa kache di w sa klè, fanm nan menm, li sot jere m yon kòb pou m al achte bagay met sou mwen menm. Monchè, monchè m p ap kache di w. Dezyèm fanm nan m fenk gen la, m t al pale avè l pou yon patnè k rele Djo menm, Djo Gens. Sa vle di lè m rive menm, manmzèl plis renmen jan m pale a menm, m toujou resan. Li di m Djo Gens tay pale de yon afè lagon. Èske yon moun kay lage yon dat pou vin ak. Sa misye ap di la? Lagon! Pou vin ak yon koze lagon, li te vann ti bèf, se lakòt manman. Dam nan di m e pa bèy sa yo bezwen menm. Ki madanm mwen pa kwaze towo sa? Woy! Epi ou poko konnen menm kòm misye se lajan y ap mache ba dam yo nèg ou pa konnen se pa li y ap kale tèt li k ap jere w konsa frè. M t ap konnen nèt! A monchè! Kòman m fè manje sa fò m netwaye apre sa. Kòman m ap ka fè manje nan bagay sal sa yo. Papa m ni la sèl gaye bagay, sèl sa l fè pi byen. Menn gon nèg nou manke nan baz la papa nou manke Adly nan baz la ou wè kouman nap byen bay blag men misye yon lòt resan ye tou wi papa ou konnen se. Bon misye ou konnen se nou ki konnen nan vil la menn. Ah monchè m renmen jan nou ye anpil wi papa depi w on nèg ou resan nan yon zòn e ou jèn jan menn bagay ki fè m renmen nèg sa anmò papa. Yo mwen m tande gon seri de medam nan vil la mwen menm m pral kraze yo plat. Wouyy mwen menm se lavay map fè frè. Bon. Woy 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 men moun nan men moun nan men moun nan. Oh men lòm nan men lòm nan men lòm nan zanmi. Pa ki nou la, pa ki nou la. Jan nou te swaf ou nan baz la la menn, apèn n ap pale de ou la pa, ou konnen se nou ki jènjan lari a papa, n ap pale. Nou konnen m p ap pa pase nan baz la, bon se la m distrè nou menm, di m kòman nou, n ap bay kou deyò. Monchè, nou la sèlman nou te manke w nan baz la senpleman menn. Di m non sa k regle, ki kontwòl lari a? Sa k fè nou wè m pa t vini mesye? Sispann ta m pli gentan plimen anvan m vini la. Ou menm wi? Gade w apèn n ap pale de baz. Wè ou, kote w t ale a genlè pito mennen m la. Apèn n ap pale de bèy sa la frè. Bagay la fasil mesye, tout nèg konnen. Nèg ou wè k mawozo, yo ne pou mawozo. Men, jènjan se yon bagay fasil. Aranje langaj yo, epi that's it. Gen mawozo nan vil la vre. M tèlman gen fanm nan moman an la. M tande. Mawozo nan vil la, mesye. E fò di si gen mawozo, yo, e mwen si sou yo m viv senpleman patnè m. Wè mwen, m gon ti fanm la ki nan lari a patnè m se brase mawozo pote kòb la vini. Atansyon man, gen bagay ou pa dwe lage madanm ou ladan tou non. Li konn reprezante yon danje pou ou pafwa. Yo, depi fanm a nèg la, sa gon bagay ladan tou. Gen fanm, menm si w wè y ap brase lari a, i se yit p ap ba nèg plimen, i se sèl tèt nèg yo ka kale. Avè m pou yo pa jwenn mwen, m pa ka pa plimen. Mwen dadi, mwen nèg da, mwen dadi, papa, mwen depi yo kwaze avè m p ap. Antouka, kòm se zanmi nou ye, nou youn pa bezwen madanm lòt, men m pa ba w konsèy, m pa ba w konsèy pou fè sa menm, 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 menm. M pa jwenn. Mwen baz m pa kache di w sa klè. Mesye m renmen jan nap woule a bèl ti chemiz wi mesye mesye nou fè m renmen nou amò mesye nou resi anpil mesye. E madanm mwen kap voye m anlè konsa papa. M sispèk sa papa m sispèk sa frè. Yo wè ti fanm sa mesye. Bèl ti bagay. M di nou sa mesye, depi nou gon fanm si nou pa montre m li sa se nou k konnen. Non monchè m gen pou moutre w, m gen pou moutre w men. M pa ka mete yon nèg a, m ka mete yon nèg. M pa ka kache w mennaj mwen frè. Wè fanm sa, wè banm baw yon blag, banm baw yon blag. Wè fanm sa, 100 dòlè pa ladann. Si w gen kòb la pran pote banm. Ap pran l pou te banm. Men pou m di w konsa tankou ou pral jwenn fanm mwen. Bon ou te mèt te blage l. Ou te mèt te fè tout. Ou wè mwen avè w nou alèz vre. Men mwen menm tou. Yo, yo, m pa ka kache di w. M pa pral ba w kòmisyon pou ba ti medam yo pase i gen youn ki te di m li pa renmen nèg ki gen 2 mennaj. E m gen youn, m gen 2 mennaj mesye. Youn rele Lori, youn rele Kati. M konnen pa gen nèg k ap pral di mennaj yo kay fè yo twonpe m. Mesye m ap montre nou fanm yo nenpòt lè. Men m p ap montre nou yo toulede non. M ap montre yo youn a youn. Paske m pa ka, m konnen jan nou jèn, jan nou lari a la, men kouman nèg yo ap byen vire mete bèl ti chemiz monchè. Si w pa montre nèg sa yo fanm ou papa, humm, nèg sa yo ka mete nèg a, sa vle di mesye si m pa montre nou mennaj mwen mesye m konnen nou nèg atè a la, jan n ap vire la mesye. Non, mwen si w pa montre m li sa, erè a se pou ou li. Anben m ap montre w li kenenpòt lè, m ap montre w li kenenpòt lè papa. Ou menm nan tou m ap montre w mennaj la papa. Nou konnen, nou konnen m pa jwe. Mesye, pss. Men mawozo a, men mawozo a k rele Djo a mesye. Men mawozo a. Tèt chaje. Oh, Djo! Gade! E pa jwe monchè! Poukisa menm, poukisa? M ap kase tèt ou nenpòt kat kote jodi. Kiyès? Vini, vini, sa w fè m la menm? E jan m alèz menm, depi lòt jedi n ap pale bèl. Tout se manje m jodi a la, kò ban m deyò menm m ap jere w, m bon pale ak fanm mwen, alò lage fanm nan menm. Misye ki yon enbesil. Manzè fè m wont papa. Big patnè m depi lòt jou n ap pale. Zanmi m m ba l, m ba l, m ba l. Monchè, mesye m pa santi m ka sanble, se konnen nou pa konnen sa misye fè m nan. Non monchè, gade baz, tande, tande. Misye te dwe mouri deja monchè. Non monchè, ann jete sa yo, ann jete sa yo. Sa yo pa sipoze nan bagay, sa yo pa ladan. Pase granmoun toujou di lè moun pale w tande, men ki fè m chwazi tande w la, men m voye misye pale ak yon fanm pou mwen, men misye parèt men. Misye pa pale ak fanm nan li manje kòb mwen papa. Sa di m la? Monchè, men kouman fanm ye? Dadi m pap tande w non men. M pap tande w non men. Men kouman fanm ye? Enben kite l pale, kite l pale. Fanm gon bèy ladan, depi w parèt on jan mawozo sou li, menm si yon nèg blage l pou ou, moun nan mèt foul tèt li pawòl, y ap pral di w pa blage l. Depi moun nan pa renmen w, depi moun nan pa renmen w. Ou pa pale ak fanm nan monchè. Ou pa pale ak fanm nan Dadi. Yo lòt jou m bare Lori men m plen tèt Lori pawòl men m tèlman blage Lori papa. Ah monchè, ah m blage Lori monchè ah. Gade nèg yo. Wè lòt jou, a mwen m panse, lòt jou se nan maryaj ou pral envite m tèlman Lori te di anvi wè ou menm. M pa konn genlè se ou k mal parèt monchè. Wè ap fè m ri men non Ah monchè. Ah monchè, ah monchè bon. E sa k pase? Ah monchè, ah mwen pa konn. Wè nèg yo se nan sèn yo t ap mete nou. Non monchè, tande. Ou gentan konnen m pran fanm nan lè m rive m pa konnen ou konnen fanm jan fanm ye jan misye esplike m nan m gentan konprann. Ah se ou k mal konprann monchè fanm. Wè se sa ap di w la lè de zanmi gen pwoblèm la m te ka gen koulè a te kase tèt ou la mwen ta pral ba w kòb mwen pa w lopital ankò. Djo, fanm pa ka mete nou nan diskisyon Djo. Olye pou yon fanm vin mete nou nan diskisyon, plas fi a pap la paske mwen avè w nou zanmi depi lè m tou piti. Se nan plat men w leve. Se sa, se sa, se nan plat men w leve. Sa rele rekonesans. Rekonesans. Ou wè lòt lè m gen yon gita nan men m, m pa t ka te ka gentan pale avè w, an menm tan m bezwen pou w ay aprann mwen ti bagay. M konn chante men sa vle di ou konnen m bezwen yon pwofesyonèl. Non, n ap fè bagay la pase yo kòmanse rele m la pou m al jwe lòt kote la, bagay sa yo. Atis misye ye? Wi. E chante w t ap konpoze pou fanm nan, ou sonje chante a toujou? Medam sa yo ap chache mwen kon. Medam sa yo ap chache mwen. Ya, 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 ya. Ah non, yo, gade. Men, ou konnen. Respè, mesye. An palan de sa, men nou gen bon ti resan avè w, men. Wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi. Mesye, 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 mesye. Hein? Yon granmoun, yon granmoun yo rele Pè Kalo, mesye, Pè Kalo. Sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Vòlè kabrit la, wi. Men vòlè kabrit la. L ap vini. Ay, fout. Desann, desann. Nè boule m ap fè kriye jodi a. Bè! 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 M pa konn nan derespektan ansanm avè w. M pa konn. Vòlè kabrit. Vòlè kabrit. Vòlè kabrit, vòlè kabrit. Vòlè kabrit. Vòlè kabrit, vòlè kabrit. Vòlè kabrit, vòlè kabrit, vòlè kabrit la. Men vòlè kabrit la. Kabrit la ta tann men vòlè wi frè. Li vin sere isit. Nou pa nou pa vòlè. Nou pa vòlè. Sa gen. Mwen menm sitwayen ou ka konprann. Pa manyen moun, papa. Pa manyen moun, papa. M poko ka pale ansanm avè w, miche m ap vin sou li. Èske ou te ka pa pran m? Kabrit la te anmède w. Non, se pase m t ap pase, kabrit la mare nan ti pant. Kote kabrit la pou Ayicha vire. Kounye a m pase m pran kabrit la, m delage. Vòlè, vòlè nesans. Sa m ka di a se pase Byen prete kabrit la. Vòlè. Vòlè ou ye. Kabrit pa pou ou. Respè, respè, wi, tonton, tonton vòlè. M pa konn patisipe nan bagay vòlè. Sa w konnen misye fè m avan. Sa l fè? Li rele polis, li fè m bay kòb mwen 1000 goud. Vòlè kabrit. Papa, pa nan bagay. Gade, pa ladan non. W ap remèt mwen kòb mwen an. Kòb mwen an fè twòp jou deyò. Depi avan yè kòb la deyò. Kounye a m bezwen pou m fè travay mwen ansanm avè l. Dadi ki t ap ba w non wi. Bò Chalo, si moun ki respekte w anpil nan zòn nan ou bliye m. Ou bliye m Bò Chalo. Ou bliye m. Ah Bò Chalo, ah Bò Chalo. Mwen ap bay koulè lanmò vèt sa Bò Chalo m ap remèt ou lajan. Bò Chalo poko fè m tounen bèt non Bò Chalo poko fè m tounen bèt non. Wi Jezi. W ap remèt mwen. Bò Chalo pa konn mwen konsa. Bò Chalo pa touye m non Bò Chalo pa touye m non Bò Chalo. Sak moun twòp. Pa touye m non Bò Chalo Bò Chalo. Nou renmen M pap janm ba w non ankò Bò Chalo. Pa gen bon granmoun pase w menm non. Se ou te konn ban m lam anba a wi. M ap fè nou respekte gran. Ou pa vòlò Bò Chalo. Bò isit. Gad kote m manke mouri Jezi. E pa Bò Chalo te gwo malfektè. Mesye nèg yo pase fè moun tounen bèt gran jounen wi mesye. Bon m ap fè levanjil. Woy! Mesye nèg yo tounen pa konsa nèg granmoun yo se nèg yo kouri yo ale kite m. E sa ke m t ap kase dèt ata di a wi. E kote m wè miche m ap kase dèt ankò mesye. Si m pa t gen vye mouchwa sa la, m t ap mal pase ansanm avè yo. Mezanmi! Eeyy! Mezanmi! La, l ap sispann, l ap sispann ba granmoun non. Granmoun non, m potko te wè kòb pou m te ba Kati fè ti manje a pou mwen lakay la, epi gon mawozo menm ki si tèlman renmen manje, m pa konn si se sèl pou manje yo te batize l depi l te fèt. Te m wè yon 1000 goud, 2000 goud, 3000 goud, oh! E pa gen toujou. La m pwal, m pwal, m pwal, m pwal, m pwal, m pwal fè Kati fè manje ansanm avè l. La y ap sispann remèt respekte moun nan se bò isit. La y ap sispann respekte moun. Gade kote Joe ta rive fè ti granmoun nan manje l non mesye. Ou ka di ti granmoun ki si malveyan anpil, nèg la fè may ba ti granmoun nan non. E pè Chalo pa konn jwe a moun non. Menm si nèg la te vòlè kabrit la. Bon, nèg la pa t sipoze fè nay ba granmoun nan non. Bon, m poko konnen si m jwenn ak granmoun nan, m pa kwè m pa pral mande padon paske moun pa ka pè pè yon kalite bagay. Si w pè, se ou k ap mouri. Lanmò pa dwe. Kounye a m fenk gen yon kalite ti mennaj la. M pa vle mouri kite yo la non. Jan m renmen mennaj sa yo a. M pa ka kite sa konsa non. Fò m wè granmoun nan kanmenm pou m al mande l padon. Bòs Chalo wè la, bòs Chalo pa jwe. Adje, m pa ka pa mande l padon non. Granmoun sa yo pran kalte ansyen mouchwa ou wè la, epi yo souke sou ou, sa ou pa janm fè moun nan lavi w oubyen ou kay ou kouche konsa nan demen maten ou pa leve. Poutan moun vin gen bèl ti mennaj mwen pa Mwen jwenn, mwen jwenn. M te byen prese. Poukisa? Oh, e konsa w ye la? Sa m fè w? Bon la lòt jou la nou te kòmanse yon relasyon. Sa m fè w? M ta renmen w pale m de Lori. Lori? Wi. Lori. Ou pa rekonèt moun ki rele Lori a? Byen petèt m ka rekonèt li paske m sonje Joe Gens ta voye m pale avèk yon ti dam ki te rele Lori. Wi m ta pale avè l pou Joe Gens. Wi m rekonèt Lori. Se madanm ou? Ou bèl wi m ta anvi wè w. Wi fè sa m pa ta anvi wè w. Poukisa? Oh, yon moun ou gen mennaj ou ye ou pa anvi wè l. Paske se pwoblèm ou ou fè ou mete m pou fanm y ap pale ap jwe m nan lari a. Ki fi k ap pase, sa k pa m ak lòt manman? Chita chita pou esplike m sa w bezwen esplike m nan chita chita. M pa pale. Nou sot rankontre avè Lori. Lori di m konsa se nonm li ye. Mwen menm? M ta pou m konfime m èske se vre. Non, m gentan di w sa deja. M t al pale a Lori pou Top Joe gens pou Joe. Men se pa paske se mennaj mwen ye, m pap ba w matlòt bon on moun m renmen pou m fè vi m, ou sispèk m ta pral ba w sa. Pou jan w parèt anwo m la, e pa sa m t ap tann nan men w, m konnen w t ap parèt anwo m a kè kontan. M felisite w paske w vrèman bèl bon. Apre ou menm, ki moun ou panse m ta pral renmen apre ou menm? Bon, imajine m pa t janm jwenn yon lòt ki bèl tankou w. Sa ka rive m pa t panse, men se sa w fè. Non, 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 non. Si yon moun al di w sa, konnen moun nan se relasyon nou li vle kraze. Mezanmi, m pa jwenn yon lòt fi m renmen tankou ou menm, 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 m pa konprann. Mwen ta swete sa, m ta swete Lori se pa fanm ou ye. Non, Lori pa fanm mwen. M t al pale avè l pou Djo. Djo te voye m pale avè l, li te ban m lajan m t al pale avè l pou li. Men sa pa vle di se mennaj mwen non. M pa t ap janm fè yon bagay. M te yon pou bèl timoun tankou w. E pa bon, e pa jan de moun sa yo twonpe a. Pou yon moun m t ap chèche nan syèl m jwenn li sou latè. Ou te bezwen m twonpe? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, m kwè a sa w di la. Wi, ou gen rezon, m p ap twonpe w, m p ap janm fè sa. Ou wè Lori se nan diskisyon li bezwen mete w. Ebyen ok, m konprann li, se paske li te bezwen kraze relasyon mwen ansanm avèw ki fè l di sa. Paske m t ap esplike l vi prive m, m pa gen pwoblèm, m asepte a tout sa l fè yo. Men sa vle di nou rekonsilye san kont? Wi. Bon, m byen kontan sa paske m pa ta renmen kont a mitan nou menm menm. E gen nenpòt moun ki kanpe ki ka bloke lanmou pa nou an, se li k pral anba paske m renmen w pou m fè tout vi m. Mwen renmen w osi. Ok dakò. M kontan wè w. Mwen menm tou. Menm lè m te fache. Ou vrèman bèl malgre mo w te rive sou mwen la on jan. Ou vrèman resant anpil. M renmen jan w ye anpil. M ap toujou renmen w e aprè m ap janm twonpe w. M ta swete w konpli pwomès ou. Oh. Gade, m voye achte yon machin li poko vini. Lè machin nan vini, se la w pral wè kote m renmen w. M pral pran plezi ansanm avè w, bèl ti plezi ti plaj. Nou pral byen pase nèt wi. L ap byen bon. E pa pou di w se bagay m ap ofri w san e pa vre non, ou gen pou wè. Konpli pwomès yo. Non, pwomès yo ap konpli, pwomès yo ap akonpli. Ban m yon bèl bagay, ou wè pou m ta gen yon bèl timoun nan men m konsa m t ap mal pete. Waw bebe, m te anvi tande bagay sa, ou fè m plis renmen w toujou. Oh, se pou m ofri w de bagay, bagay ou pa t panse paske m sonje lè m t ap pale ansanm avè w la ou te di m ou gen yon moun ki pa ba w enpòtans ou. Mwen m vin pou m ba w enpòtans ou, m pa vin pou m vin fè kè w brize. Se pou m ofri w de bèl bagay ke ou pot kote ka janm jwenn, mwen m pare pou m ofri w tout sa w pot kote ka jwenn nan lavi. Bèl, bèl. Mwen prè a tout moun. Dakò, mwen menm nan, m prè pou tout bagay pou e pa gen moun ki ka mete relasyon sa anba men mwen menm. Oh, se pa Dadi sa? Epi a kiyès ankò ka? Pa kwè bagay sa menm. Talè a la m sot nan diskisyon ak Adi pou m di Dadi se nèg mwen epi pou sa k fèt an prezans mwen e pa e pa bon. E pa bon. Love make them blind.